Nan 5 è nan apremidi, 16 janvye 2025, gon gwo evenman k pete nan syèl la, sitou Ayiti. Ou menm k ap viv Ayiti, nan plizyè depatman, tankou Sid, Lwès, anpil moun wè evenman sa. Chak moun ba l entèpretasyon pa yo. Gen majisyen k ba l entèpretasyon pa yo, e gen lòm ki ba l entèpretasyon pa yo, moun ki pa konn anyen ba l entèpretasyon pa yo. Men kisa bagay la ye. Padon, m pral esplike w kisa sa ye. Abòne a paj la. Ba l yon like, pataje l a 10, 15 zanmi w pou plis moun ka wè videyo a zanmi m pou yo kapab konnen kisa evenman sa te ye. Bò 5 è, anpil moun te wè bagay sa nan syèl la k ap defile. Kisa li ye? Hein? Gen moun k ap di se Jezi k ap retounen. Gen moun k ap di se yon siy ke latè pral peri. Men kisa bagay la ye? Men ni. Starship. Starship la li menm se yon konpayi ki prepare fize pou voye moute ale nan Mars. Ou konnen y ap prepare pou nou moun yo kapab al vizite Mars alèz alèz. Men kisa ki vin rive? Setyèm tès fize yo fè a, li arive eksploze anlè a. Gon bagay ki mal pase epi poum, debri a kòmanse ap defile nan syèl la. Lè debri a ap defile konsa, anpil moun voye je yo, yo wè l. Men, sa bay anpil pwoblèm. Malgre l te bèl anlè a, se vre, men li bay anpil pwoblèm. Li koupe siyal, moun pa ka jwenn siyal nan moman. E gen avyon ki te anlè ki te an plen vòl, yo oblije devye al pase yon lòt kote. Sa se yon gwo aksyon. Men kisa ki rive? Èske sa gon danje ladan l? Non. Yo te arive rekipere sa k te pou moute fize a, yo rekipere li zanmi m. Pa gen anyen k ka rive ankò. Debri sa yo gen k tonbe nan peyi Ayiti e gen k tonbe nan Repiblik Dominikèn, sitou nan fwontyè yo. Gen k tonbe nan Lak Azeyi. Zanmi m, mwen envite w pataje videyo sa zanmi m pou lòt moun ka wè l. Yon fason zanmi m pou retire mit sa k nan tèt yo a k ap di se Jezi k ap retounen e ke lòt peyi, e lòt peyi atake Ayiti. Non. Ki jan yo pral fè atake Ayiti? Ayiti pa gon fòs militè, yo pral atake l nan yon fason ke pou yo kapab rekipere peyi a. Non. Si yo vle rekipere peyi a, y ap leve yon bon maten, epi yo di ban m peyi m, yo pran peyi yo, zanmi m. E, non, se sa ki vin rive, ki fè wè syèl la te bay plizyè ti koulè, t ap defile konsa, zanmi m, se sa ki rive. Men m ap envite w pataje pou mwen, pou plis moun kapab wè videyo sa, zanmi m. Se te Robinson ki te avè w pou kominote RC Prods la. Bye bye tout moun.